Bonjou, bonswa, sa va depan de lè w ap swiv videyo sila. Sou chanèl sa, nou poste de videyo ditoryèl, konsa nou poste videyo politik. Jodi a, m vin montre w se kijan ou kapab telechaje videyo sou Facebook. Anpil fwa ou konn ap gade yon bèl ti videyo k ap fè w ri sou Facebook, ou ta renmen gen l sou galri telefòn ou. Men ou pa konn kijan pou telechaje l. Ebyen, m vin di w jodi a se trè fasil pou kapab telechaje yon videyo sou Facebook. Pou fè sa, ou pral swiv avè m, nou prale sou Facebook. Lè w rive sou Facebook, e lè w ap gade videyo a, pa egzanp, mwen m pral chache yon videyo. Ok. Sa w ap fè la? W ap klike nan sin pataje a. Li ba w li konsa. Kounye a ou pral klike nan kopye lyen. Ok. Lè w fin kopye lyen an, kisa w ap fè? Ou pral sou Chrome. Ap tounen. Lè w rive sou Chrome, w ap tape nan ba de rechèch la, Facebook telechaje videyo. Ok? Lè ou fin klike sou Facebook telechaje videyo, l ap ba w li konsa, ou pral klike sou premye a. Ok, la li di w antre le lien vidéo Facebook. Kounye a, sa w ap fè? Lyen videyo ou te kopye a, se li ou pral kole la. Pou kole l, w ap tape dwèt ou sou li. Ou wè l make kole, w ap klike nan kole. Kounye a w ap bay nan telechaje. Ok, la li di w ka telechaje l 720 HD. Konsa, ou telechaje l 360 S2. Mwen menm se 360 lan m ap pran. Ou klike nan telechaje. Ok, la l ba w close, pa enkyete w. Klike sou li pou voye l ale. Kounye a, nou pral gade èske videyo a li menm li p ap telechaje. Nou pral nan telechajman. La, n ap gade, n ap wè videyo a, l ap telechaje. Ebyen, lè l fin telechaje, w ap trape l sou galri telefòn ou. Se konsa ou kapab telechaje kenpòt videyo sou Facebook byen fasil. Si w te renmen videyo a, ou t ap chèche konnen kijan pou fè sa sou Facebook, ou kapab kite yon abòne, yon kòmantè, epi di ki videyo ke ou ta renmen pou m poste pou ou sou chanèl sa. Babay, n ap kwaze pou yon lòt videyo.